Ey, ey, vin pale w, vin m pale w, ban m di w yon bagay. Ou pa konn sa l di mari m? Epi tou, ou ka rann mwen yon sèvis? Ou ka kite mouda Alexis an repo pou mwen? Paske ou pa t konnen Alexis te gen madanm, se mwen menm ki madanm Alexis a, oke? Ou wè Alexis, Alexis pa bezwen w. Alexis pa gen fanm li bezwen. Mete sa nan kran ou, nan may ou. Ou pa konn si Alexis gen madanm? Hein? Alexis pa di w si gen madanm? Ebyen cheri, ou wè jodi a, se mwen menm ki madanm Alexis. E sa w pa ka tande w ap toujou tande l. Ou fini? M fini wi. Anfòm m ap pale wi limena. Gade eta tifi a pale avè l li meprize l. Alo. Yo, m poko di w anyen. Ay, rakonte m non Zo. Monchè, m sot di a. M sot avèk manzè, premye kote m al avè l se nan restoran. Sa w konnen ki pase frè? M pa konnen non, ou poko di m. Ou te ban m yon ti bout. Pandan m leve m al pipi, m vire manzè sou tab la. Pandan m ap sot pipi, ki moun m wè k ap leve akote manzè l ta pral chita? Imajine w. Yon moun? Abigail. Ah, bon. Oh, pase la, ap tann moun nan pòt la. Gade kiyès. Oh. Salut. Oh, kòman w ye madam? Kòman w ye? Ou la? Wi, m byen. M ap pase. Mèsi. E kounye a la, e kounye a la, e. M sou non w. M sou non w, mèt chita, e. Ok, mèsi. M sou non w avèk pitit fi w. M ap di ke pitit fi w. Pitit nou? Mwen ta santi w di pitit fi w. Men se pitit ou li ye tou. M konnen. M konnen pitit fi m nan. M konnen, m konnen. M konnen fò toujou fè ti pale, m konn pale. Menm ke m pa gen dyalòg ansanm avè w, mwen oblije pou m ta dyaloge avè w. Pa gen tan tou epi. Ou konnen sa ki bon van k voye w vin isi an la menm jodi an. Bon, tèt chaje nèt. Mimi tou konn bagay la. Yo, jan ti sa tripotay menn. Mimi tou konn bagay la frè. Adan daga tou li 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 frè anm. Sa konnen non, li fre nan kran li. Blo. Se yon mesaj Nini ekri m li. M pa okipe Nini. Men ta sanble Nini gen yon lòt nèg. Biw, le sang de Jésus. Wi, li mete yon men nèg sa. Li mete miche sou stati li frè m. E pa nèg e ye? Oh. Danje pou Brezil. Tout bagay sa yo. Oh, avantaj pou mwen frè. Brezil pran gòl ankò. Bon li non. Lontan li te fè sa wi. Se pa ti pwoblèm m gen lakay mwen non. Sa k genyen? Ouff! M sitèlman santi m gen pwoblèm, tèt mwen vle pati, m oblije di fòk mwen vin kote w, menm lè m konnen ou prèske pa konn anyen de timoun yo e mwen menm k ap fè tout bagay, men pou lemoman an m fin depanse tout sa m te genyen, sèl Nini k ap bay tout pwoblèm sa yo. Kounye a la m vin kote w pou nou chita fè yon ti pale pou m wè kòman w ka ede m paske mwen tout ti sa m te genyen fini m pa gen anyen ankò. Malgre m konnen kisa w ye, mwen menm se vakabon m ap mache fè nan lari a, mwen menm kòm yo di se fi k toujou gen pitit, gason pa konn gen pitit, se sa k fè m fè tout sa m kapab. Men pou lemoman kounye a la m vin santi m bouke m pa gen anyen, sitèlman tifi a ap bay pwoblèm, m santi m bouke m oblije vin kote w e pandansetan w di m w t ap panse sou sa. Bon. Ou fè tèt mwen cho la wi. Nini k ap bay pwoblèm konsa. Ou pa konnen tou avantyè la, pandan m ap sot travay, epi m chita nan yon restoran, m ba l, li te di m konsa ke l ap gen bezwen m, li te di l pase kote m. Lè l pase kote m nan, m wè l vin prezante m yon eleman, w konprann, yon eleman ki gen yon top NGG, top NG, yon bagay konsa. M pa konn si w konn bagay sa. Li vin prezante m yon eleman epi jan stil eleman an, non, m pa wè misye yon ti jan tankou vagabon non kòmsi pou stil li men m pa tèlman wè bagay yo yes men ou konnen. Ah bon! Mwen m pa konn bagay konsa, m pa konnen gen moun. Bon tout sa k pase yo, m ap mande l, m ap fòse l pou m konnen èske l gen moun, li di m li pa gen moun, epi poutan l te gentan vin reprezante w moun, m pa konn bagay konsa. Wi, li reprezante m yon eleman, jiskaske m t ap gen randevou ansanm avèk eleman lakay mwen, paske jodi an, m pa t sou piwèt mwen pou m te ka pale ansanm avèk Nini, pou m te ka di l vin avèk eleman an jodi an. Bon. Bon, se pa ti kras sezi m sezi pou sa w di m nan. Paske, m pati, m soti, Pandan m ap antre. Depi nou fin koup, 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 koup. Epi si w vle ale. Ou gen pou wè pou nèg sa ki te gwòs la. Monchè sa li m pa rive la de menn. Non oh. Ou gen pou wè pou nèg sa poko gen mwa non. Ou pa mete kapòt non. Gen lè w bliye. E pa sa frè m. E kote nèg sa te ye? Misye te sou ban touch la. Li te la kanmenm, li te ka. Misye te la, li te la, li te la e mwen ki poko te konnen misye frè m. Ou konprann sa m vle di w la? Answit fanm menn nan moman la, ou pa kwè nan fanm non menn, mwen plis ka kwè nan sève sa blòdè map bwè de m pa dekachte tchipp mwen prefè fè tchim wi blòdè. M pa t ka katòt la. Lè m ouvri pòt, m sezi, m wè Nini atè a. M di, sa k pase? Kounye a, pandansetan m di sa k pase, men m te deyò, m ap prese pliske m konnen se li menm sèlman m kite lakay la, m ap prese pou m vini. Vrèman vre, lè m vini m jwenn li atè a. M di sa k pase? Lè m gade, rele l, li pa reponn. Tout sa m fè, li pa reponn. Rele moun, m pa ka jwenn yon moun ki sekoure m. Sa m oblije fè? M oblije rele anbilans. Kounye a yo vin leve l atè a, m al lopital avè l. Lè m rive lopital la, ou konnen m pa byen tande espanyòl, sa yo di m vin pa ka konprann. Men m tande yon ti mo tou piti, lè m vini, Abibi vini, li vin lakay la, li vin di m sa k genyen. M di, o pitit mwen, m te byen manke w, m ta pral, m ta pral rele w la a wi. Li di, o si m pa t pase la w, m pa t ap konnen. M di, ou t ap konnen paske m ta pral rele w pliske tèt la cho pou sa k sot pase a k fè m pa t ko rele w. Lè m ap pale l de sa, m tande sa doktè a vle di a, men m pa fin tande byen, se kòmsi Nini te ansent. E m mande l, li di m li pa gen pitit, li pa gen mari, li pa gen mennaj, li pa gen zanmi, se yon ti zanmi n genyen, se yon ti zanmi di bonjou. Lè m di Abibi sa, li di m non, e pa vre manmi, e pa vre, e pa vre. Men, m te sispèk li wi, kòman l fè reprezante yon moun, epi mwen menm la m pa konnen. Antouka, degaje w pou wè kisa w ka fè, pase li toujou malad la, pou wè si w ka pran swen li, pase mwen menm m pa ta renmen gen anyen ankò, tout sa m genyen m fini, se sa k fè m vin kote w la la pou wè kisa w ka fè. Kòm se papa yo ye, m pa gen yon lòt moun pou m al rele, se papa pitit, manman pitit ki okipe pitit. Se pòs vakabon ki fè mwen menm, m pa ka viv avè w paske m se yon kretyèn, ou menm se nan lari w ye w ap pranmennen, m pa ka danse kole avè w. Se tout pwoblèm nan sa. Men si m gen pwoblèm, fòk mwen ka vin kote w. Bon, m kapab di w yon bagay, bon, nan sans ou pale ansanm avè m nan la, ou di m Nini sanble l t ansent, Nini pa ban m, li pa ban m, m pa wè ke li ban m kadans yon moun ki t ansent non. M wè Nini byen anfòm avantyè, l vin kote m, li prezante m yon eleman k rele Top NG, li di m ke se mennaj li, ou konprann. M gen randevou a misye trè byento m te ka fè l vin la, m konnen w te konn tout bagay, ou pa konn tout, ou pa konn M pa konn anyen. Se konnen w pa konnen ou di w te wè l anfòm? Wi, m te wè l byen anfòm. Nini bay san tankou se bèf, ou konn lè bèf ap bay san, e konsa l te bay san. M sitèlman sezi. Bon, mwen, m pa panse m t ap gen espwa l, m konnen m pa t ap la ankò. Li bay san tankou se bèf wi, m pako janm sezi tankou jan m te sezi sa. Se konnen w pa konnen ki fè w di sa wi, si w te konnen, hum. Pitit fi, pitit fi sa bay pwoblèm wi. Bon jan, bon li, bon jan m wè l la, jan m wè l la, m wè l toujou poze l wi konsa. E vre, yo toujou di w fye dlo kouri, pa fye dlo poze. Wè dlo poze a lè w tonbe ladan l, pa gen okenn kote ou ka fè anyen, w ap tou mouri. Men dlo kouri a, l ap voye w, l ap voye w sou kote jiskaske w ap jwenn yon raje pou kenbe. Toujou kenbe mo sa nan tèt ou. Antouka frèm na pale. Oh, m pa wè nou, m pa pral kite byè yo la. Ah ben ok, nap fin bwè yo. Ah non se, ebyen, mete m deyò non. Wap wè sak lavi an wi ti bway, konsa way. E wi ti jèn, ale konsa. Ou pa prale konsa. Konsa way. Konsa mwen ti jèn. Antouka m pat konn pati sa. Ebyen bon, ou rive nan tan paw la, ou konnen fim nan konnya. Bon, nan sans sa kounya la, fò m fè yon jan la. Bon, antouka frè mwen, m pa nan tout pil pale anpil sa avè w, antouka chèche wè ti fi w la pou ba l lajan pou l pran swen tèt li. Malgre m tande w ap di l li anfòm, li pa anfòm. M te pase kote w se jis pou m te di w sa, men e pa paske mwen nan griyen dan avè w. M ale, tchaw! Nan yon lòt fwa ankò? Dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Bon. Wi men, m te di w bezwen m bro. Yeah man. M tcheke w man. Sa w konnen k pase? Avan lè m t ap pale a eleman an man, m te wè w vini, ou t ap tèlman pale, ou wè m te derape. Yeah. Mwen, monchè, m just rele w man pou m mande w, èske sa w t ap di yo, èske se verite yo ye oubyen se trip yo ye? Paske w konnen nèg yo renmen trip aktyèlman la, nèg yo fè anpil vakam brother. Ban m di w, e pa trip. Se lè w fin deplase, misye Wisny di m, se yo k mennaj manzè kounye a. Men tout sa w t ap di yo verite yo ye? Ah monchè, manzè e fanm mwen li te ye papa. Fanm ou? Fanm mwen! M gon blòdè m yo rele Top Fa man, ki ban m yon wòch. Manzè m fè manzè dispoze deja papa. Woy fout! Manzè e fanm ki konnen gawòt bro. Manzè konn zouti. Ou konprann sa m vle di w la? Ki pou ki ta ba w manti bro? Bon m santi e mwen k pral premye mennaj li wi frè. Ou pa jwe. Èske ou panse ou t ap jwenn chans sa? Yo, m pa ta ka pa kwè manmzèl menm. Paske manman l se levanjil. Lè manmzèl al fè m fè konesans avèk papa l, papa l se yon nèg ki trè nòmal, saj. Men m fè manmzèl yon kredi menn. Nan may ou? Nan may mwen menn. Paske imajine w menn. Tout sa w di m nan. Yo, pou m ta kwè menn. M poko janm kwè toujou non menn. Ban m di w. Gen bagay m poko janm di w. Ou se jèn gason menn. Manzè menm timoun manzè retire. Timoun? Pou kiyès? Pou mwen! Pou ou bay Se mwen ki te mennaj manzè bòdè. Sa w ap di konsa a? E pa sèl mwen manzè te genyen tou non. El te gen lòt nèg ankò? Manzè gen plizyè nèg monchè. Men ou panse ou k t ap jwenn chans sa? A di si manzè te bon nan blòk la ou k t ap jwenn li. Men sa k pou fè l retire pitit lan menm? Li k retire afè l. Li k retire bay li. Li k retire afè l monchè, l ap deranje. Antouka frè m, jèn gason wi men. Chache aranje sa non ou pral marye. Non, m bay vag. M ap bay vag. Frè m, frè m, m pa ka rete. Sa w di m nan serye? Bagay serye bro. M pa ka ba w manti monchè. Kòlay kèt. Jèn gason. La m ta pral pran la. Jèn gason m ye antouka frè m. Ta fè tout nèg ap griyen dan sou mwen. Ou t ap degaje w menm. Sa vle di ou di m tout. Tout sa m di w yo se pwen boul. Sa vle di tout nèg nan zòn nan boukannen m. Jere may ou. Tout boukannen. Jere may ou, tout sa m di w la e pwen boul. Enben m p ap marye ankò non frè. Pwen boul. Next time bro. Pwen boul. Mesye, kwè wi se vrè verite sa misye di yo. Kaka mesye. M deja pa marye non men. M p ap fout marye ankò. M bay vag. M p ap fout marye ankò men. Bonswa manmi.